M p ap pran anpil tan, paske lè ap fè nou defo. Men dabò, m ap di nou, eskize m pou kreyòl la kapab yon ti jan lou pou mwen, men m ap fè tout efò m. M ap esplike sa m pral esplike nou an kreyòl. E gen kèk ti mo anglè ki ka pase tou, men si nou konnen yo, n a konprann. All right, well, pou m kapab di nou de mwen menm, mwen leve an Florid, e la m fè tout lavi mwen. E m ale lekòl pou fim menm, mwen gradye. E fini m fin gradye lekòl la, mwen ale m pran yon lòt degre nan biznis tou. Apre sa, la menm tou, m kòmanse ap produce anpil bagay. E pou gwo chanèl, pou gwo chanèl televizyon lòt bò a, m se youn nan producer yo. Menm pou gwo ekip tankou Miami Dolphins, se mwen menm ki youn nan moun ki fè anpil bagay pou yo. Apre sa tou, m gen konpayi pa m an Florid k ap fè byen. M gen plizyè moun ki travay avèk mwen. E m renmen wè lè jèn ayisyen ap met tèt ansanm pou nou fè yon bagay ki bon. Mwen menm, m ap toujou pouse tèt ansanm nan, kolaborasyon an. E pa gen youn nan nou ki pi bon pase lòt si ke nou pa met tèt ansanm. Ou kapab fè yon bagay pou kont ou byen, wi, men lè gen kolaborasyon an, ou fè l pi byen toujou, ou gen plis fòs. E sa m ap toujou ankouraje nou. M fèk kòmanse vrèman ap antre Ayiti, nan m kwè nan mwa novanm nan, m kòmanse ap antre Ayiti souvan. Sa fè m kòmanse ap antre Ayiti souvan, m gen kèk bagay ke m ap antre fè bò isi a. E konsa tou m vin konnen staff la, tout moun bò isi a. Chris, mwen avèk Chris nou pale anpil, mwen avèk Strong, nou pale. E m kapab di nou, domèn sa, se yon domèn ki gran, li gran anpil. Nan sans m ap di nou sa, gen yon tèm yo itilize lòt bò a, yo di konsa, gato a, ou kapab koupe l an bann ti moso, tout moun kapab jwenn yon ti kal ladan l, e pa pou yon sèl moun nan li ye. Sa vle di, tout moun la, depi ou vle antre nan domèn nan, ou vle fè yon bon bagay avèk li, ou kapab. Bon, pou m kapab avanse avèk sa nou vle pale avèk nou an, lè nou prale nan yon casting, oubyen lè nou pral fè casting call, we would like the phones to be off. Telefòn nou sou silans. Nou pa menm bezwen fèmen l non, mete l sou silans, silvouplè. Lè nou prale nan yon, m ap oblije kouri avèk sa m pral di a, so si n ap pran nòt, nou mèt pran nòt, paske sa m ap di nou an, li vrèman, yo vrèman enpòtan, e pa pou sèlman lòt bò a non, men pou Ayiti tou. Lè nou ap pral fè yon audition, bon, m mande nou, poukisa nou fè yon audition? Poukisa nou vini pou nou kapab vini, pou nou kapab moutre talan nou? Poukisa? Konkou sa n ap fè kounye a la, se audition yo di? Ok. E sa, ok. Poukisa nou fè yon, pa gen yon kesyon, pa gen yon repons ki correct. Sa vle di nenpòt sa nou di a, e pa pou di ke m ap di l bon, li pa bon. Men m ap poze nou yon kesyon pou m wè ki bò nou ye. Poukisa nou fè yon odisyon? Pou n dekouvri talan. M pa ka tande. Pou nou dekouvri talan. Ou mèt pran ti mas la, w a mete l ba. Pou nou dekouvri talan nou. Pou nou dekouvri talan, ok. Apre sa, m ap ban m de ankò. Pou yo kapab wè si nou gen potansyalite. Ok, trè byen. On lòt ankò? On dènye. Mezanmi, plen moun la, nou pa oze pè pale avè m. Sa w gen nan djakout ou. Sa w gen nan djakout ou. I like that. M renmen sa. Wi, se sa. Lè w vin nan odisyon, li gen de bagay nan odisyon an. Ou vini nan odisyon an pou w kapab moutre kiyès ou ye. Dezyèm bagay la, ou pral chita lakay ou pou tann yo rele w. Si ke yo pa rele w, ou pa bezwen tiye tèt ou pou sa, e paske ou pa fit pozisyon an. E kòmsi pozisyon an pa pou ou. So, lè w wè yo rele ou, ou mèt konnen ke ou mèt kòmanse bat paske ou pral travay oubyen yo kapab rele w pou vin refè yon lòt odisyon pou kapab montre ke ou kapab fè sa ou bezwen fè a. Lè w vini nan odisyon an, ou dwe toujou prepare tèt ou. Nan ki sans ou prepare tèt ou? Pou Strong, pou doktè a, pou tout moun ki la, ou kapab ale, ou gentan konn yon ti bagay de yo, ou pale, ou konn kiyès ou ye, pou ou kapab montre ke ou familiar de yo menm. A sa pou tèt ou tou. Si yo di konsa, ok, m ta vle pou ou tounen yon karaktè, oubyen, paske lè ou vin fè yon odisyon, si se chante ou pral chante, ou pa ka vini avèk yon chante se maten an ou gentan pa bat pou kapab konn mo chante a. Menm si ou te konn chante vre, men nou menm k ap ki devan nou an la, n ap tande w ap chante mezanmi. Nou di, oh vwa a bèl men li pa konn sa l ap chante a. Ou konprann sa m di w la? Depi lè yo mete enfòmasyon an, ou dwe gentan al aprann chante a pou w kapab chante l pi byen ke moun ki te ekri chante a, ki chante chante a menm. So, lè w fè odisyon, ou dwe vini tou prepare. Ou dwe vini ak konnen kiyès, avèk kiyès ou pral deal avèk. Ou konprann? Apre sa, lòt bagay la tou, lè w genyen talan, sa pa vle di ke ou se tout. Paske talan se yon pati nan acting nan oubyen nan sa w pral fè a. M vle pou Strong kapab jwe yon karaktè, yon bonm oubyen yon moun ki nan lari a. M gentan konn anpil bagay de Strong, m gentan wè Strong kapab mete bèl vès sa la tou, men m ka fè l sal, m ka fè l mete nenpòt rad sou li, li kapab jwe karaktè a. Men èske ou menm ou ka transfòme, ou kapab jwe yon karaktè yon moun ki fou? Ou pa ka di konsa ok se sèl karaktè sa m vle jwe, m pa ka jwe lòt karaktè, anben ou kapab wè tout paske ou di e pa sa ou vle jwe a, tout bagay ki vle vin jwenn ou se karaktè moun fou a ou pap fè. That's it? M pa tande byen. Ou mèt retire, retire w anben. Ou byen polivalan, alèz ou ka jwe tout wòl. Ou ka jwe tout wòl, e la m ta pral vini. Mèsi cheri. Ou dwe ka jwe tout wòl. Ou pa ka di sa m ka fè sa, sa m ka fè sa, sa m pa ka fè sa. W ap wè, poko mwen menm la, m toujou wè anpil talan. Toujou wè anpil talan. E lè yo vini, m kapab wè ke li gen estil la vre, li gen talan an, men li pa sanble, li pa gen look karaktè a. Ou konprann sa m di w la? E pa pou di ke m pa renmen moun ou ye a, jan w ye a, oubyen sa w kapab fè a non, men ou pa gen look la. Paske tout tan m chita avè w, m di, ah, ou gen talan. Ou ka fè sa. Men m vle w pou w kapab sanble konsa, oubyen m vle w pou w dobosi, oubyen m vle w pou w kapab mete w yon jan, pou w kapab montre, lè n ap mete, lè n ap makiye w pou w sanble, ou pa kapab. Sa vle di, wòl la pa pou ou. Nou konprann sa m di a? Sa vle di wòl la pa pou ou. Lòt bagay la m vle fè nou konnen, kanpe, lè nou nan, èske nou konn wòl tout moun lè n ap fè yon casting oubyen lè nou pral fè yon fim, m vle pou nou ekri sa yo. Lè gen yon fim ki pral fèt, genyen sa yo rele yon production team, ekip pwodiksyon an. Konbyen moun nou konnen ki fè yon fim? Ki an tèt fim nan? Pa di m sa nou konnen mezanmi. Strong, Jenny. Non, pa mande w non non. Reyalizatè, pwodiktè, Ok. aktè. Ok, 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 very good. Yes. Scenario. Very good. What is? Ok. Sa w di? What is that? Sa sa ye? Oh, Wilnis. Oh, sa yon pwodiktè li ye? Ok, yon pwodisè. Ok. M pa vrèman konn tout pwodisè yo Ayiti. Bon, ekri sa pou nou kapab konnen. Mwen menm se yon pwodisè. Pa vre? So, si gen yon fim la ki pral fèt, pwodisè a men ki wòl pwodisè a? Pwodisè a se li menm ki premye. Si pa gen yon pwodisè, pa kapab gen yon fim. Ou kapab gen script la, ou kapab gen tout bagay sa yo, men si pa gen yon pwodisè, moun nan kapab reyalize l pou kont li vre wi, men l ap manke anpil bagay. Ok? Pwodisè a se li menm ki devlope pwojè a, ide a. Pwodisè a tou se li menm ki jwenn avèk moun yo pou l kapab di ok, nou bezwen sponsor, men konbyen kòb nou bezwen rantre pou fim nan. Se li menm ki deal avèk finans lan, kòb la. Ok? Pwodisè a tou se li menm tou ki bay tout sa, ki chache tout moun yo, ki di ok, m kwè moun sa kalifye pou sa, kalifye pou sa. Men pwodisè a menm se li menm ki devlope pwojè a, nan ide a kounye a, si w kapab vin la, di sa, Guy, m gen yon pwojè, wi.